Se premye gwo manman penba, se Kanpe. Dezyèm nou an, se CLM. Se youn nan pwojè lè yo parèt bò kote nou pa bò isit, nou santi nou kontan, nou trè fyè paske se yon bon bagay li ye pou nou. Pandan l vin nan zòn nan, li mete tout moun ki te an chagren nan yon bon ti devlopman. Kòman pou w ka anmize plis, ki pou ankouraje w ansanm avèk lavi a. Political democracy would not succeed in Haiti as long as there was no democracy in the economy. That is, as long as people with very little means had no way of participating in development. This program was created for that, help people get started to develop ways to have income, and then maybe down the road, make it possible for them to get credit if they choose. Au démarrage du programme, les ressources sont distribuées pour que les entreprises soient créées. Donc, sont distribuées donc, de la volaille, des poules, des dindes, du porc, des chèvres et aussi des produits alimentaires. Donc, et tout cela donc, constitue le paquet pour monter les entreprises. Kanpe vini an la, se pa sèlman pou bay touris, se pou mezi zòn nan nèt nèt, regalis, e demarag yo, mezi zòn nan nèt, paske se pandan Kanpe vini an, epi lè fini, gen sant sante sa a la. Peyi a vin devlope kanmenm, epi lè fini, si Kanpe pa t la, gen anpil moun ki la jodi a, ki pa t ap la paske yo t ap gentan mouri. Akòz maladi ki te rele kolera a, si se pa t Fondasyon Kanpe ki te kanpe la, kounye a la anpil moun t ap elimine. Èske zòn nan chanje depi Kanpe avèk CLM te vin vini? Bon. Èske w ka di nou? Kounye a la, mwen pa ka di w pou zòn lòt moun yo, men mwen zòn pa m nan chanje. Ok. Paske kounye a, depi m antre nan CLM, m te konn dwe yon mezi lwil, m pa dwe l ankò. M te ka dwe yon gode diri, m pa dwe l ankò. M ka jwenn yon bagay pou m peye l. Paske m kenbe bèt mwen yo di, m mèt pa vann manman, men m ka jwenn yon jèn pou m vann. E jiska mentnan tou, pandan ke m te nan ti pwogram 60 dola, m achte vye poul mwen lage, m vann pitit, m pa vann manman. M ka jwenn yon grenn ze pou m vann. Sa k ban mwen CLM nan. Nou plante fwi pou nou manje nan kay la, tankou bannann, patat, manyòk, tout fwi sa yo, depi m gen bezwen yo bò kote m, m ap jwenn yo alèz, m pa gen pwoblèm, men se gras avèk Kanpe ki vin mete m nan plis ekilib. Bon, kòman sa te ye, bagay yo pa t tèlman fasil paske mwen pa t gade bèt. Pa gade m? M pa t gade bèt. Lè m fini, timoun yo potko al lekòl. Pandan t Kanpe vini, epi lè fini, timoun yo al lekòl. Epi lè fini, mwen gade bèt. Èske te konn ekri, montre w ekri non w? Li montre m ekri non m. Ok. Èske jiskaprezan ou toujou ka ekri non w? Enben, m toujou ekri, menm si m gen dwa pa fè l byen, m toujou ekri non m. Ok. Li montre m ekri non m. Li te fè lekòl avè m. Ok. Une des choses qu'on leur permet de faire, c'est d'ouvrir un compte bancaire, ce qui leur donne un certain apprentissage de l'épargne. Parce que pour pouvoir maintenir une entreprise, il faut savoir épargner. Sinon, on va vers la banqueroute. La plupart d'entre elles n'avaient jamais été à une banque avant. Et le plus, c'est que à la banque, après quelques mois d'apprentissage de lecture et d'écriture, elles peuvent elles-mêmes signer leur fiche de retrait ou leur fiche de dépôt. Je me rappelle, on avait demandé à un membre du programme, mais qu'est-ce qui représente pour toi un motif de fierté à travers ce programme? La personne a rapidement répondu, eh bien, c'est le fait de pouvoir écrire mon nom. Pou nou menm pa bò isit, depi Kanpe antre nan zòn Bay Tourib la, vi a vini chanje. Paske li antre avèk yon klinik, si w bezwen pran swen, ou ka al lopital la, pafwa pou moun ki pa t patisipe ladan l yo, tankou jan nou menm nou patisipe a. Si w gen yon pwoblèm maten an la a, talè, y ap transfere w nan klinik lan, w ap jwenn yon premye swen. Si se pou yo transfere w yon lòt kote, akòz de Kanpe, w ap ka transfere pou lòt kote a, w ap jwenn pi gwo swen toujou. Tout moun patisipe alèz paske dè lontan, lè nou te konn gen moun malad, se sou do nou pou nou pote l, nan brankad, tankou nan kabann osibyen nan yon chèz pou yo fèmen moun nan pou nou pote l, n al avè l Tomond, oudimwens tou se Kanj. Men kounye a, akòz de Kanpe, tout moun ki malad nou pran swen nou la a, yon ti moman tou, ou tande yo rele machin nan Tomond, gon moun ki pa byen, yo vin pran l sou machin, y al avè l, nou pa pot chay sou do nou ankò. M sanse ke tout moun patisipe paske Kanpe antre nan zòn nan, se yon gwo ONG ki bon pou tout moun nan zòn nan k ap viv. E pwogram nan vin fini, epi lè fini mwen toujou rete ap travay, epi lè fini kounye a la mwen achte li. Eksplike nou kòman sa te ye. Li pa t bon pou nou. Paske nou pa t, non, nou pa t gen anyen. Nou pa t ka travay tou. Depi Kanpe vini, Bondye fè yon bagay pou nou. Nou fè ti travay nou alèz. Epi nou pa t gen kay, li ba nou kay. Nou pa t gen latrin, li ba nou latrin. E apre sa, li ba nou bagay nou itilize dlo. Li te ba nou kabrit, kochon, cheval. Sa yo te vin fè nou plezi. The most recent figures about Haiti say that about 38% of the rural population lives under the extreme poverty line. Now, the extreme poverty line, as it's defined by the United Nations, is that a family would have less than $1.25 US per day per member of the family to live on. We find that someone who has regularly that much income really doesn't need extra help. You know, their lives are not, they're not flourishing by any means, but they're okay. We focus on the people that have quite a bit less than that, people that, you know, maybe they have one income of $1.25 a day for a whole household, and not every day. So those are the people that end up in CLM, people, you know, about 15 or 10 to 15% of the rural population. So the lowest, roughly third of people who are defined as extreme poor are extreme poor. Èske ou gen espwa? Èske ou swete ke sa kapab pi bon? Enben, sa k fè m kapab di l pi bon kounye a, lè m te kwè yo te bliye m nèt, m wè yo vin jwenn mwen. M gen espwa. M gen espwa. M gen espwa yon bagay ka vin nan pla men m. Kòman w, kisa w swete pou demen ou menm avèk fanmi w? Mwen menm avèk fanmi yo? Anben, kounye a la, mwen menm avèk fanmi yo, m ap priye Bondye pou Bondye mete nan men mwen. Epi lè fini pou m fè yo, tankou pou yo fè lekòl, epi lè fini pou yo aprann yon bagay pou lavi yo demen.